Bondye beni nou, frè mwen avèk sè mwen yo, kòman nou ye? Kòman aktivite nou ye? M kwè avèk Jezi ke tout bagay anfòm pou nou. Nou trè kontan pou nou kapab antre nan kay lan pou avèk 4 grenn vèsè, ki se Matye chapitre 5, le vèsè 13 a 16. Nan non Bondye ki gen tout pouvwa, nou salye w e nou kòmanse, nou remèsye w pou sipò w ansanm avèk nou. Lè n lage grenn videyo yo, ou pa iwonize yo, ou toujou pase ba nou love lan. Nou swete ke Bondye li menm li kapab vide gras li nan lavi chaken de nou menm. Sèl ak limyè. Nou se sèl, an menm tan nou se limyè. M ap li pou nou nan non Bondye ki genyen tout pouvwa, nan non Jezi Kris ki gen lavi an. Matye chapitre 5 le vèsè 13 a 16. Se sèl nou ye pou tout moun sou latè. Si sèl la pèdi gou l, ak kisa pou yo ba li gou? Li pa vo anyen ankò, se jete pou yo voye l jete deyò. Pou moun pile sa anba pye yo. Se limyè nou ye pou tout moun sou latè. Moun pa kache yon vil, yon lavil ki bati sou yon mòn. Ni yo pa limen yon lanp pou mete l anba yon mamit. Men, yo mete l sou yon etajè pou l klere pou tout moun ki nan kay la. Konsa tou, se pou limyè nou klere devan tout moun, pou lè yo wè tout byen n ap fè yo, y a fè lwanj Papa nou ki anwo nan syèl la. Nou swete ke Bondye nan amou li, li kapab beni pòsyon ekriti sa li e vide gras li nan chaken de moun ki pral tande, li pirifye m pou m kapab pale, pou m pa pale selon de mwen menm, men m pale selon de espri ke l enspire nan mwen menm. Jodi an, kisa ke nou vin di w? Nou vin fè w konn kisa ke ou ye, ou menm antanke kretyen, ou menm antanke yon moun ki fè volonte de Dye. Premyèman, nou fè w konnen ke ou se sèl. Nou konnen kisa sèl lan ye. Sèl lan se bagay ki pli enpòtan. Se bagay yo bay plis valè. Si sèl la li pa genyen gou, si ou pa mete sèl nan manje an, manje an li pa gou. Sa vle di, si antanke kretyen ke nou se sèl, nou la pou nou bay mond lan gou. Nou la pou nou sale lemond. Men, si an ka pozisyon ke nou menm antanke sèl, nou pa pran disponibilite nou, nou pa, kòm te ka di sa, nou pa rete nan jan ke pou nou kapab bay mond lan gou, nou pa mete nou nan kondisyon avèk Dye pou nou kapab sale mond lan, se kòmsi m ta vle di w sèl lan li vin pèdi gou l. Lè nou kite sèl sa ki nan nou menm lan ou ankò lè n kite Sentespri Bondye k ap dirije nou ki antre nan nou menm lan, nou pa dakò pou nou fè travay Bondye avèk li, nou pa dakò pou nou anrichi mond lan ansanm avèk li, nou pa dakò pou n sale mond lan ansanm avè l, lè nou kite sèl sa vin pèdi gou nan men nou, ak kisa ke n ap kapab ranplase l ankò? Lè sa a, li p ap vo anyen ankò. Lè nou kite pawòl Bondye an, lè nou kite travay Bondye pou n al fè li, nou menm nou dakò pou n al fè sa ki nan volonte pa nou, nou dakò pou n al fè sa ki pa nan volonte de Dye, men ak kisa, lè sèl sa vin pèdi gou nan men nou, kisa ki pral kapab ranplase l ankò? Paske, men kisa ke nou vle di w nan vèsè sa ke nou pote pou ou an. Tout otan ke Sentespri Bondye a nan ou menm, tout otan ke ou dakò antanke yon sèvitè e sèvant de Dye pou fè travay Bondye an, pa kite Sentespri a ki se sèl la, pa kite l ekate de ou menm. Nou vin fè w konnen Sentespri an, li ekate fasil de ou menm, men konsa tou li reatrape w menm jan ankò. Kòman ke Sentespri a pral ekate w? Se sa depan de jan ke ou dakò pou mennen bak ou. Se jan ke ou dakò pou w ap mache, degringole. Se jan ke ou dakò pou kite Sentespri an, pou kite prezans Bondye, pou al fè sa ki pa nan volonte de Dye. Imedyatman ke ou kite sa ki nan volonte de Dye, w al fè zafè pa w, Sentespri a li menm kounye a, li vin ekate de ou menm. Sentespri a, li pa nan ou menm ankò. Sentespri de Dye, li vin ale lwen de ou menm. Men se lè ke ou dakò pou vin ale lwen de Dye. Lè sa a, sèl lan kounye a li menm, li vin pèdi gou l. Li pa vo anyen ankò. Se jete pou yo oblije jete w pile anba pye. Lè nou ale nan vèsè 14 la, li di w ankò se limyè nou ye pou moun sou latè. Nou menm antanke yon kretyen, nou se yon limyè pou tout moun sou latè. Nou se yon limyè pou moun ki pa ankò asepte Jezi Kris. Nou se yon limyè pou moun ki pa fè lapè ansanm avèk Jezi Kris. Men atansyon tou, pandansetan ke nou limyè an, nou la pou n klere lemonn. Nou pa pran limyè sa a pou nou al kache li anba yon bout mamit, nou pa pran limyè sa a pou nou mete l anba yon tab, men n ap mete limyè sa a sou tèt yon etajè pou l kapab klere tout espas kote ke li okipe a. Se sa ke m vle di nou la kounye a. Ou menm ki se ankò yon sèvitè, yon sèvant de Dye, yon moun ki dakò ou se yon desandan de Dye, ou sipoze mache selon laverite. Ou sipoze mache selon lòdonans de Dye. Ou sipoze mache yon fason ki fè Bondye plèzi. Limyè sa ki se Sentespri a ki nan ou menm k ap gide w lan, ou pa dwe kite li febli nan ou menm. Konsa tou, ou menm ki se limyè sa ki pou klere mond lan, konsa tou, sa pral depan de konduit ou, sa pral depan de jan ke w ap mennen vi w, yo kapab mete w sou tèt etajè sa, pandansetan ke ou sou tèt etajè sa, ou pa briye pou klere mond lan vre. Ou pa briye pou kapab klere mond lan vre. Ou pa kapab klere mond lan paske ou vin an defayans. Sentespri a li menm k ap gide w lan, Sentespri an ekate de ou menm. Sa pral depan de konduit ou, sa pral depan de jan ke w ap mennen bak ou, lè ke ou pa dakò pou mache selon òdonans de Dye. Lè sa a kounye a, Sentespri a, li vin ekate de ou menm. Lè Sentespri sa vin ekate de ou menm kounye a, lè sa a, limyè sa li menm, li vin pa briye nan ou menm ankò. Ou vin pa kapab klere ankò. Ni, wè, lè n rive nan vèsè 15 la, li di, ni yo pa limen yon lanp pou mete l anba yon mamit, men yo mete l sou tèt yon etajè pou l klere tout moun ki nan kay la. Imajine w byen, èske ou kapab pran yon lanp pou w mete l anba yon tab? Èske ou kapab pran yon lanp pou w mete l anba yon bokit? Èske ou kapab pran yon lanp pou w mete l anba yon bout mamit? Lè ou mete l anba yon bout mamit, sa vle di entèval kay la okipe an, entèval sa a, li oblije li parèt vrèman fè nwa. La pa gen limyè ki briye. Se konsa ke m ap di w tou, pandansetan ke ou se limyè pou briye nan mond lan, fòk ou menm tou ou fè dè atansyon, fòk ou menm tou ou sipoze konn kòman w ap mennen konduit ou, fòk ou menm tou ou sipoze konn kijan ke w ap mache avèk Bondye. Gen yon konpòteman ke w genyen, gen yon fason ke w kenbe w lakay Bondye, w ale lwen de la. Limyè sa vin pa ka briye nan ou menm ankò. Sentespri Bondye a vin pa ka ale pi prè de ou menm ankò. Li vin ekate de ou menm. Men ou gen yon sèl chans. Kite limyè sa pou li vin rebriye nan ou menm. Sèl sa ki nan ou menm lan. Pa kite sèl la pèdi gou l. Paske si sèl la pèdi gou l, pa gen anyen ankò k ap kapab ranplase l. Lè nou prale nan vèsè 16 lan, li di w konsa tou, se pou limyè, se, konsa tou, se pou limyè nou klere devan tout moun, pou lè yo wè, pou lè yo wè tout byen n ap fè yo, y ap fè lwanj pou Papa nou. Kilè ke yo pral kapab fè lwanj pou Papa nou? Kilè ke y ap kapab fè lwanj pou Bondye lavi an? Kilè ke y ap kapab fè lwanj pou Bondye? Se lè ke nou menm nou dakò pou nou menm antanke limyè, nou kenbe konduit nou byen. Se lè ke nou dakò limyè ki nan nou menm lan, limyè sa li toujou briye. Ann kite limyè sa toujou briye nan nou menm. Ann pa kite limyè sa gaye nan nou menm. Konsa ke Bondye li menm nan amou li, l ap kapab beni nou, l ap kapab pirifye nou, l ap kapab santifye nou. Nou pa la pou n fè videyo nou long, sèlman di w abòne avèk nou, like epi kòmante. Kite yon ti kòmantè pou nou, Bondye ap kapab beni w, l ap pirifye w o non de Jezi.